Nou vle salye nou tout k ap koute nan moman sa, kèlkeswa lè w ap koute a, e nou salye ou, e nou kontan pou nou kapab retwouve nou e nan moman sa ke w ap koute aswè, maten, nou vle salye ou. Jiskavan n ap prale, n ap priye avan ke nou kòmanse. Pè, tanpri, ansanm avèk nou k ap koute, nou menm ki la, ki vivan jiska mentenan, k ap respire, ki kapab gade, ki kapab tande, ki kapab vale, ki kapab mache, ki kapab manyen, ki gen souf ou nan nou, se yon gras ke nou kapab beni, beni chaken, chakin k ap koute nan moman sa. Padone nou, nou priye w o non de Jezi. Amèn. E nou vini la pou nou kapab pataje ansanm avèk nou e yon verite sou yon fos doktrin ke anpil moun ke yo pa klè sou li. Se yon bagay nou menm Ayisyen an patikilye, e pèp an patikilye ki depi nou leve Ayiti, yo toujou ap di swa e moun ki mouri yo, yo konn wè yo lòt kote, moun yo pa mouri vre. Gen plizyè etap, gen plizyè pawòl ki toujou ap di. Men, anpil fwa, espesyalman, m sonje mwen menm lè m ap grandi e Ayiti, m te vrèman kirye tou e pou m tande ke lè yon moun mouri, moun nan la, li ka tande. Anpil fwa gen moun, e moun ki gen moun mouri, moun nan kay la ansanm avèk yo, e moun nan te nan kay la ansanm avèk yo, yo toujou panse moun nan la, menm ke moun nan mouri. E mwen vini nan moman sa, kòm mwen toujou di nou, nou menm, nou pa pral itilize konesans nou, men nou pral itilize Labib ki pou reponn avèk kesyon sa, èske lè yon moun mouri, èske li mouri, èske oubyen l ap vwayaje, èske ki kote nanm li ye, èske se yon verite? Nou vini pou nou itilize Labib ki pral pote de eklèsisman pou tout moun ki te kwè ke, e pafwa gen moun panse ki t al nan antèman yè, avan yè, mwa pase, ki ka panse ke, ok, moun sa ke yo t al nan antèman lan, se yon moun petèt nan moman sa la, ki ka petèt ap gade yo, oubyen ki ka tande yo. Men nou pral itilize Labib pou Labib montre nou ke se pa yon verite. Se yon fos doktrin. Nou konnen ke Satan li menm li gen anpil pwisans e li menm li pèsonifye e li itilize move espri l yo pou kapab pèsonifye moun ki mouri, pou fè moun konprann ke se moun pa yo ki te mouri, petèt ki vini, ki vin wè yo, k ap pale ansanm avèk yo. Men moun swadizan ki di yo kretyen, ki di ke yo kwè nan Jezi, e yo menm osi yo kwè nan doktrin sa. Yo kwè nan doktrin sa. Men nou menm ki konnen ke anpil nan nou e k ap chèche verite e bezwen konnen egzakteman èske sa li biblik, èske sa se yon verite. Kòm n ap viv nan yon mond ki vrèman avanse, e nou konnen kounye a la, anpil moun ka toujou al nan entènèt la pou y al chèche verite, ebyen nou menm nou tyen aske nou mete de enfòmasyon ki disponib a chak fwa ke yon moun ou ale, ou al chèche yon verite, pou verite a li menm li gentan la pou kapab konnen, e pou pa rete nan erè. Ou ka chwazi pou rete nan erè, men o moman ke ou jwenn enfòmasyon sa yo, e ou menm ki petèt enfòmasyon sa yo ede, pataje yo ansanm avèk yon lòt. Pataje enfòmasyon sa yo avèk yon lòt. Paske l ap ede, l ap ede. Gen anpil enfòmasyon nou pa konnen, se jis lè ke nou twouve yon enfòmasyon ki te la, epi nou menm nou jwenn yon verite. So, pataje yo avèk zanmi nou. E nou konnen Ayisyen nan tout kwen mond lan, depi se yon moun ki pale kreyòl, ki kapab konprann e kreyòl, nou ka pataje mesaj sa ansanm avèk li. E li menm li kapab pataje e avèk yon lòt. Nou gen pou nou e fè mesaj sa osi an dotre lang, men pou le moman, nou vle pataje yo avèk pèp pa nou an, Ayisyen avan. Jan nou te di, nou p ap sèlman ap pale, nou pral itilize Labib pou nou wè sa Bib la li menm li di konsènan sijè sa. Konsènan sijè sa. Ki sijè li ye? Se èske, kisa ki pase lè yon moun mouri? Kisa k pase lè yon moun mouri? Premye vèsè ke nou pral itilize nan Bib la, se Eklezyas 9, le vèsè 5. Eklezyas 9, vèsè 5, si toutfwa w ap tande nan moman sa, e ke w kapab ouvri Bib ou, ou prale nan Eklezyas. Ou menm petèt ki pa familye avèk Bib, si w konn kote Jòb ye, J-O-B, apre Jòb w ap jwenn Sòm, apre Sòm w ap jwenn Pwovèb, apre Pwovèb w ap jwenn Eklezyas. Eklezyas 9, vèsè 5, li di, Les vivants, en effet, savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien. Il n'y a pour eux plus de salaire, puisque leur mémoire est oubliée. Se yon vèsè ki vrèman klè, ki klè, depase klè. Nou te gen dwa senpleman jis rete avèk vèsè sa, nou pa t menm bezwen al okenn lòt kote. Men jis pou nou kapab fè de referans, n ap pral itilize lòt vèsè e ki kapab e bouse e tout sa n ap di yo. Vèsè a, sa vèsè a li menm, sa Eklezyas di nou, e nan, li di nou ke se Salomon k ap pale, on dirais-je, li di ke moun ki vivan yo, an palan de mwen menm avè w, ou menm k ap koute, nou konnen ke yon jou ke nou gen pou nou mouri, men moun ki mouri yo, pa egzanp, yo menm, yo pa konnen anyen, yo pa konnen anyen, absoliman anyen. So, pa gen anyen pou moun sa yo. E tout moun sa yo ki mouri yo, memwa yo efase. So, si toutfwa ou te panse ke yon moun ki mouri, li kapab panse, li kapab mache toujou, e li kapab fè de vizit. Non, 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 non. Pa gen sa, pa gen sa ankò. Pa gen sa ankò. E depi ke ou mouri, se fini. Depi ke ou mouri, m ap repete l, se fini. Memwa efase, ou pa gen okenn egzistans ankò. Nou vle fè videyo sa e plis pou nou bay verite e men gen anpil kesyon ki toujou poze. Jan nou sot di la, anpil moun konprann ke lè yo mouri, espri yo al vole nan tout espas. Kòm nou sot montre sa, nou gentan wè ke sa pa biblik. Afè ke lè w mouri, espri w al vole nan tout espas, non. Men avan nou ale pi lwen, m ta vle kòmsi touche yon pwen e pou m poze kesyon, pou m di kijan lòm li menm li te vini an egzistans? Kijan nou menm nou te arive an egzistans? Mwen menm ki la jodi a, paran pa w, gran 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 paran pa nou yo, kijan yo te la? Kijan yo te vini la? Nou pa menm bezwen ap di gran gran paran, nou ka jis ale depi nan kòmansman. N ap mande kòman Adan te fè li menm li vini an egzistans, paske nou tout nou menm nou soti nan Adan. Nou prale nan Jenèz 2, Jenèz 2 vèsè 7. Jenèz 2, vèsè 7. Jenèz se premye liv ke nou jwenn. Jenèz 2 vèsè 7, sa l di. Li di, L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre, Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint un être vivant. So, lè Bondye fin fòme nou avèk pousyè tè a, kisa l fè? Li soufle nan narin nou pou nou ka vin kisa? Yon èt vivan. Yon èt vivan. So, si nou ta vle poze tèt nou kesyon, ke si Bondye li menm, li pa respire, li pa t respire nan Adan, Adan t ap rete jis yon boul tè, epi li pa t ap kapab fonksyone. Li pa t ap kapab fonksyone. Men, se paske Bondye li menm, li te soufle nan li, li menm li te vin genyen yon respirasyon, l ap respire. So, depi se sa ki vivan k ap respire, depi yo mouri, ki kote souf la ale, daprè ou menm? Ou wè sa l di nou nan Jenèz 2, vèsè 7, so se Bondye ki respire nan narin nou. So sa fè m poze kesyon sa paske anpil fwa moun yo di ke moun yo ap vwayaje. Moun yo ap vwayaje. So te kwè gen lòt lang, lè w li vèsè sa, li ta fè w vle wè byen. Paske gen moun ki vle konprann, ki vle fè konprann ke nanm yo se yon lòt pati de yo. So, vèsè a di nou ke lè l fin soufle nan narin nou, nou vin devyen yon èt vivan. So, toutfwa, depi nou vivan, se paske respirasyon Bondye nan nou. Men yon fwa ke nou mouri, souf la, li retounen bay Bondye. E sa se klè, li retounen bay Bondye. Nan Jak 2, vèsè 26, li di nou ke yon kò ki san nanm, li mouri. Nan yon lòt sans, depi pa gen respirasyon, pa gen vi. E jan nou sot di, si nou ta poze kesyon, nou t ap di, e ki moun ki bay lavi? Nan Jan 14, vèsè 6, li di, Jezi di, li se chemen an, li se verite, e li se lavi. So, Jezi, pou tèt li, li se lavi. Se li menm ki sous lavi pa nou. Se li menm ki ban nou lavi. So, yon fwa ke n ap respire, se paske Bondye li menm, li soufle nan narin nou, nou la, n ap viv jiska mentenan. Anpil moun ap konfonn kò ak nanm, y ap konfonn kò yo ak nanm. E nou wè nan Jenèz 2 vèsè 7 klèman di nou ke kò nou se pousyè. E si Bondye pa t respire nan nou, nou pa t anyen. Si Bondye pa respire nan nou, ou pa anyen. Afè ke lè w mouri, e espri w al nan lòt planèt, sa pa biblik. Sa pa biblik. Yon fwa ke w mouri, mèt respirasyon an, respirasyon an al jwenn li. Ou souvan w ap tande moun di, o, e se ti respirasyon an ki fè w ap bat kò w. Pou ki rezon lè yo di sa? Paske yo konnen ke yon fwa ke yon moun ou mouri, ou pa kanpe sou anyen. Ou pa kanpe sou anyen menm, menm, menm. Ou pa kanpe sou anyen. Yon fwa ke w mouri, ou pa kanpe sou anyen. Lavi w fini nèt. Lavi w fini. Ou pa kanpe sou anyen. M sonje lè tranbleman de tè la pase, e se pa de nanm, lè nou di nanm, se kò, se pa de kò. E lè nou sonje nan 2, Jenèz 2 vèsè 7, li di, lè Bondye fin soufle nan nou, nou vin yon èt vivan. Èt. Mwen menm avèk ou se yon èt vivan. Se yon èt vivan. E jan wè m di nou, se pa de nanm, se pa de kò m wè y ap jete. Sa te fè tris lè m wè, lè m ap gade sa. Men si tout fwa yo te gen respirasyon toujou, yo t ap sou de pye yo. Tout moun sa yo ki te mouri e nan 2010, nan tranbleman de tè, sa k fè yo menm yo pa kapab fè anyen pou tèt pa yo, se paske respirasyon an pa t nan yo ankò. Yo pa t yon èt vivan ankò. Respirasyon sa a, li te tounen al jwenn Bondye. Lè nou gade respirasyon, ta vle di espri, espri ki nan nou an, li vle di souf de vi. Li vle di souf de vi. Depi yon moun ap fonksyone, se souf de vi ki nan li. Konprann sa byen wi. Depi ke w ap fonksyone, se souf de vi ki nan ou. Si w pa genyen souf de vi, respirasyon Bondye, ou pa kapab fonksyone. Sonje m di nou ke tout sa ki gen souf de vi, sa vle di ke y ap respire. Mwen menm k ap pale ansanm avèk ou, se paske m gen yon souf de vi e ki fè mwen m ap respire. Apre nou mouri, ki espri k al jwenn Bondye? Apre nou mouri, ki espri k al jwenn Bondye? Espri, e depi w wè espri, ou wè souf de vi. Souf de vi, respirasyon. Kiyès k al jwenn Bondye? Menm ke nou pase sou li deja, men nou pral li yon vèsè pou kapab mete plis klarifikasyon. Nou pral li nan Jòb 27, nan Jòb 27, vèsè 3. Jòb 27, vèsè 3. Jòb 27, vèsè 3. Ok. Kou n ap tounen dèyè. Jòb 27, vèsè 3. Li di, Aussi longtemps que j'aurai ma respiration et que le souffle de Dieu sera dans mes narines. Jòb di nou, tout tan ke l ap respire, souf Bondye, espri Bondye ap toujou nan li, ap toujou nan narin ni. So depi l pap respire, pa gen souf de vi nan li ankò. Depi ou pap respire, se ke ou pa gen souf de vi nan ou ankò. Konprann sa byen. Souf de vi, tout bagay al jwenn Bondye. M repete sa anpil pou yon rezon. Souf de vi a, tout bagay al jwenn Bondye. Pa egzanp, se Bondye ki bay respirasyon a tout bagay. Tout sa w wè k ap respire, kèlkeswa sa l ye a. Pa gen moun ki fè anyen. Menm Satan pa fè anyen. Menm Satan pa ka fè moun. Satan pa ka fè anyen. Li pa ka bay okenn respirasyon. Li pa ka bay okenn souf. So, kèlkeswa sa l ye a, depi w wè li p ap respire ankò, li mouri, souf sa a al jwenn mèt li, ki se Bondye. E nan lang grèk la, e souf de vi, e li egal avan, e nou fè ti rechèch sa pou ka plis pote yon klarifikasyon. E nan yon sans, Bondye li menm, li soufle yon van, yon van nan narin nou. epi w ap respire. Souvan, e souvan w ap wè moun di, lè yon gen yon grip, yo ta vle fè w konprann pafwa, e se paske yon van t ap soufle epi sa fè yo malad. Kisa yon nanm ye? Daprè ou menm, kisa yon nanm ye? Kòm nou li nan Jenèz 2, vèsè 27, nou li deja ke nanm se yon èt vivan. Se sa ki nanm, se yon èt vivan. So kounye a, èske nanm on moun ka mouri? Èske nanm on moun ka mouri? Pou konprann kesyon an pi byen, èske yon moun ka mouri? Èske yon moun ka mouri? Wi, yon moun ka mouri. Ann gade sa l di nan Ezekyèl 18. E avan n ale nan Ezekyèl 18, m ap di pou m wè si gen yon moun ki konprann e kesyon an. Èske lòm, èske nou menm lòm, èske nou imòtèl? Èske nou imòtèl? An nou gade nan 1 Timote 6, vèsè 15, vèsè 15 e 16. 1 Timote, sa se nan Nouvo Testaman. N ap jwenn 1 Timote nan Nouvo Testaman. Se nan Nouvo Testaman n ap jwenn 1 Timote. Ouvè Bib nou ansanm avèk mwen. Nan 1 Timote 6, lè vèsè 15, 15 e 16, li di, li di, Que manifestera en son temps le Bienheureux et seul Souverain, le Roi des rois et le Seigneur des seigneurs, qui seul possède l'immortalité, qui habite une lumière inaccessible que nul homme n'a vue ni ne peut voir, à qui appartient l'honneur et la puissance éternelle. Amen. So se sèl Bondye, sèl kòm wa dè wa, e ki posede limòtalite. Mwen menm avè w, nou mòtèl. Mwen menm avè w, on jou nou gen pou nou p ap respire ankò. Ou konprann? On jou nou ap gen pou nou pa yon èt vivan ankò. N ap mouri. Sa vle di ke nou mòtèl. Ann tounen back pou nou al gade nan Ezekyèl 18, vèsè 4. Ezekyèl 18, vèsè 4. Ezekyèl 18, vèsè 4. Ezekyèl se nan Ansyen Testaman. Ezekyèl 18, lè vèsè 4. Kisa li di? Ezekyèl 18, vèsè 4, m ap ba w ti tan. Ezekyèl 18, vèsè 4. Kisa l di? Li di, Voici, toutes les âmes sont à moi. L'âme du fils comme l'âme du père, l'une et l'autre sont à moi. L'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. So nou te poze kesyon, nou di, èske nanm ou ka mouri? So, anpil fwa lè moun yo, yo tande nanm, e sitou Ayisyen, yo pran sa nan lòt nivo, nanm ou se âme ou. Se ou menm, se kò ou, se ou, se ou. Ou son nanm, ou son nanm. Ou konprann? Ou son èt, son nanm, son èt vivan. Moun, nou tout, depi nou pa gen respirasyon, n ap mouri. Sela vle di ke mwen avè w nou pa imòtèl. Nou pa imòtèl. E nou tout se pechè. Nou tout se pechè. E kanmenm yon jou, respirasyon nou gen pou l sese. E swa se pa maladi oubyen yon bagay kèlkonk ki ki kapab koze ke nou mouri, ke nou pa yon èt vivan ankò. So nou menm ki kreye pa yon Dye ki imòtèl, so nou menm nou mòtèl akoz de peche. So pa kite yon moun fè w konprann ke ou menm ou imòtèl. Non, pa gen moun ki imòtèl. Nan tout mond lan, gen moun ki fè konprann ke moun ki bon moun al nan syèl imedyatman ke yo mouri. M pa konnen si w janm tande sa, gen moun ki fè konprann ke yon moun ki bon moun, lè l mouri, petèt li menm li ka al nan syèl. Ou menm k ap koute aswè a oubyen maten oubyen a midi, èske w gen yon fanmi oubyen yon zanmi ou panse ki te fè yon, ki te yon bon moun ki mouri? Daprè ou menm, èske l nan syèl? Paske lè w ap gade yon moun pafwa, w ap di, oh, moun sa te bon moun, li mouri, oh, moun sa te konn fè byen. Èske se paske l te bon moun ki fè li ta oblije al nan syèl? Oubyen si l pa al nan syèl, se paske li menm li te yon move moun? Sonje ke gen plizyè doktrin, swa ke yo fè konprann ke nanm ou ap vole, l ap vwayaje, oubyen yo fè konprann ke ou kapab ou menm ou anlè oubyen w nan syèl w ap gade anba. So jan m poze w kesyon an, gen moun ki di moun nan se yon bon moun li te ye, definitivman moun sa fòk li nan syèl kanmenm. Nou pral gade pou nou wè sa Bib la li menm li di. Èske w te kwè nan yon bagay konsa ou menm? Nou pral gade nan Jòb 17 vèsè 13. Jòb 17, nan Jòb 17 vèsè 13. Ouvri Bib nou nan Jòb 17. Jòb 17 vèsè 13. Kisa l di? Li di, kisa Jòb di? C'est le séjour des morts que j'attends pour demeure. C'est dans les ténèbres que je dresserai ma couche. Jòb di nou ke li menm, nan sans, lè l mouri, li pa gen kote l prale. E sa l ap tann, e demè pou lè l mouri a, se menm ke l pa di l, men nan sans, kote li menm li pral antere a, se la l ap rete, se la l ap ye. E li di, c'est dans les ténèbres que je dresserai ma couche. Tenèb, li tradui pou nan sans nan tonb, e paske yon fwa ke ou menm ou anba tè, ou pa kapab, pa gen limyè, pa gen anyen, ou menm ou antere. Depi ou antere, se kòmsi ou twouve w nan tenèb ki pwofon. Ebyen, Jòb vle fè nou konprann ke li menm, nan sans lè l mouri, li pa gen kote l prale ke nan, ke nan, ke nan, ke nan, ke nan tenèb, jan l di ke je dresserai ma couche. So, li pa di ke l ap atann pou lè l mouri pou l al nan syèl. Non, se pa sa ke l ap di. Ann nou li nan Ak 2, vèsè 29. Ak 2, vèsè 29. E Ak 2, Ak 2, vèsè 29 e vèsè 34. Ak 2, vèsè 29 e vèsè 34. Ak 2, Ak 2, vèsè 29 e vèsè 34. Kisa l di? Li di, Hommes, Frères, qu'il me soit permis de vous dire librement au sujet du patriarche David, qu'il est mort, qu'il a été enseveli et que son sépulcre existe encore aujourd'hui parmi nous. Èske nou konprann? Pòl ap fè referans a David ki te mouri depi dèzane. E David li menm, èske nan sans anpil moun ta konprann, kòm Jezi rele David, l'homme selon son cœur, li ta sipoze gen yon demè espesyal nan syèl, paske li menm se te yon bon moun. Se te yon bon moun, non. Vèsè a di nou ke tonb li, li menm, sepilk li, li still ankò sou tè la, li still la, se ke David li menm, li still nan tonbo. David still twouve l anba tè jiska mentenan. Ann gade nan vèsè 34 la, sa l di. Vèsè 34 la di, Car David n'est point monté au ciel, mais il dit lui-même. Car David n'est point monté au ciel. Nou pa bezwen kontinye li. So, sa, ou wè sa l di, car David n'est point monté au ciel. So, menm ke David te yon bon moun, menm ke David, Bondye te renmen l anpil, se te yon gran wa. E nou tout, anpil moun, yo itilize Sòm David, konprann? Men èske David nan syèl? Non, li pa nan syèl. David pa monte nan syèl. David li menm, li pa monte nan syèl. David, jiska mentenan, antere. David tounen pousyè. So, kèlkeswa moun ou ye a, ke w bon, ke w pa bon, depi w mouri, ou pa monte nan syèl. Pa gen syèl pou ou. E Jezi di, lè l vini, tande byen, Jezi di, lè l vini, sa k ap resisite. Daprè ou menm, si tout moun ki mouri te tou monte nan syèl, ou panse t ap gen rezirèksyon? Paske se sa l di nan Jan 5, ann gade nan Jan 5, nan Jan 5 vèsè 28, 29. Nan Jan 5, e byen vit, Jan 5 vèsè 28, 29, li di, Ne vous étonnez pas de cela, car l'heure vient où tous ceux qui sont dans les sépulcres, nan tonbo, entendront sa voix et en sortiront. Ceux qui auront fait le bien ressusciteront pour la vie, mais ceux qui auront fait le mal ressusciteront pour le jugement. So, si lè Jezi vini ap pral gen rezirèksyon kote moun ap resisite, so, cela veut dire que moun pa t bezwen, moun pa al nan syèl. Pa t ap bezwen gen yon rezirèksyon, ou konprann? So, tout moun t ap gentan nan syèl, pa t ap bezwen gen rezirèksyon. So, nou gen pou nou tounen sou vèsè sa ankò, se sa senpleman nou vle di. Si toutfwa ou te panse ke zanmi w ki te yon bon moun, fanmi w ki te yon bon moun, te al nan syèl, non, se te mansonj. E lefè ke ap gen rezirèksyon, se paske tout moun ki mouri yo la toujou, yo anba tè toujou. Se menm jan yo sot di nou pou David ki anba tè. An menm tan, fòk mwen di nou ke gen kèk ka espesyal kote moun monte nan syèl tou vivan. Anpil moun ka konn istwa yo, e nou pral itilize Labib la pou nou kapab montre nou gen kèk ka espesyal kote gen moun ki monte nan syèl tou vivan. Pran le ka d'Enòk. Enòk, nou tout tande pale de Enòk. E Enòk nan Labib, kote ke li menm, Labib fè nou konnen ke li menm li te monte nan syèl tou vivan. Men nou pa jis ap di E nou prale nan Jenèz 5. Ouvri Bib nou nan Jenèz 5, vèsè 21. Jenèz 5, vèsè 21 a 24. Jenèz 5, vèsè 21 a 24. Jenèz 5, vèsè 21 a 24, li di, Enòk, aje de 65 an, anjandra Metichela. Enoch, après la naissance de Methuselah, marcha avec Dieu 3 ans, 300 ans, et il engendra des fils et des filles. Tous les jours d'Enoch furent de 365 ans. Verset 24. Enoch marcha avec Dieu, puis il ne fut plus, parce que Dieu le prit. Nan vèsè 24 la, lè l di il ne fut plus, se pa ke li mouri. E lè l di parce que Dieu le prit, se pa ke Bondye pran l, jan moun yo toujou di, oh, moun sa mouri, Bondye pran l. Non, nan sans Bondye pran l lan, li menm, Bondye, e nan lang, yo di l transfere. Transfere, li pran l, li monte nan syèl ansanm avèk li. Enòk li menm, li te monte nan syèl, li mache avèk Bondye pandan 300 zan. Pandan 300 zan, li mache byen avèk Bondye, e Bondye li menm, li te pran Enòk. Nou genyen yon lòt moun ankò ke nou jwenn nan Bib la ki te monte nan syèl e tou vivan. Nou pran le ka d'Eli. Eli, nou tout konnen istwa Eli. Lè nou ale nan 2 Wa, nan 2 Wa 2, nan 2 Wa 2, vèsè 9 a 11. 2 Wa 2, vèsè 9 a 11. 2 Wa 2, vèsè 9 a 11. 2 Wa 2, 2 Wa se nan Ansyen Testaman. 2 Wa 2, vèsè 9 a 11. Li di, Lorsqu'ils eurent passé, Élie dit à Élisée, Demande ce que tu veux que je fasse pour toi, avant que je sois enlevé d'avec toi. Élisée répondit, Qu'il y ait sur moi, je te prie, une double portion de ton esprit. Verset 10, Élie dit, Tu demandes une chose difficile, mais si tu me vois pendant que je serai enlevé avec toi, cela t'arrivera ainsi, sinon cela n'arrivera pas. Verset 11, Comme il continuait à marcher en parlant, voici un char de feu et des chevaux de feu les séparèrent l'un de l'autre, et Élie monta au ciel dans un tourbillon. So, Eli, kòm nou konnen, se te yon pwofèt, e jou sa, li t ap mache avèk Elize, e se te jou ke li t ap pral monte nan syèl. E li t ap mande Elize ki dènye bagay pou li ta fè pou li. Nou wè demand Elize, e se pandan sa ke Elize mande li, pandan ke li mande l, pandan ke y ap mache, yo fè nou konprann ke yon toubiyon pase, li pran Eli, Eli monte nan syèl. So li klè, li klè, nou wè ke Bib la montre nou, moun sa yo menm yo monte nan syèl. Men, pa gon lòt kote ou wè yo di w ke moun ki mouri, ke yo bon, ke yo pa bon, yo menm yo gen pou yo monte nan syèl kanmenm. Non, sa pa egziste okenn kote. Pa koute moun k ap fè tèt ou, k ap di, oh, oh, moun sa, li mouri, l ap gade w. Non, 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 pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. E nou vle ale pli lwen, nou vle ale pli lwen, e pou nou kapab fè nou konprann on lòt bagay ki pli pwofon. Pa egzanp, nou genyen nou genyen Moyiz. Moyiz nou konnen, e Bondye li menm li te chwazi li pou li mache, pou li te dirije pèp Izrayèl la. Men Moyiz li menm, ki te mache avèk Bondye, e nou sonje Moyiz li menm li te peche, nan sans m di l peche, Bondye te di l pale a woche a, e li frape woche a, e Bondye pa t kontan sa. Si nou, menm ke nou pa pral rete twòp sou li, si nou ale nan Jid, nan Jid, Jid se yon sèl chapit, n ap gade nan vèsè 9, kote ke yo di nou, e Mikayèl li menm li te vin resisite e Moyiz, Moyiz ki te mouri. E Moyiz te mouri, men Jezi, Mikayèl, li te vin resisite l kote yo moutre w te gon on, jan moun yo konn di, on chirepit antre Mikayèl avèk Satan ki t ap eseye reklame kò Moyiz. Men Moyiz li menm, li te resisite, epi li monte nan syèl. Sa diferan. Moyiz mouri, li resisite, epi li monte nan syèl. Men yo pa di Moyiz te mouri, epi li anlè a l ap gade pèp Izrayèl la. Non. E lè nou gade nan Matye 17, e vèsè 3, y ap pale de sur la montagne de la transfiguration. Nou sonje lè Jezi li menm l ap priye, e genyen de pèsonaj ki parèt, se te Moyiz avèk Eli ki te parèt. E Eli li menm, li reprezante nan dènye tan moun ki genyen pou sove. Moun ki gen pou sove, men ki p ap pase pa lamò. Paske lè Jezi retounen, gen moun k ap toujou an vi, ki p ap gentan mouri. Ebyen, Eli li menm li reprezante moun sa yo. De mèm Moyiz. Moyiz reprezante moun ki gen pou mouri, men ki gen pou resisite pou ale e pou al nan syèl avèk sa yo ki te vivan sou tè. Pa egzanp, nan Apokalips 4, vèsè 4, y ap pale de lè 24 e lè 24 vyeyar. E si nou gade nan Matye 27, 52 a 53, e lè Jezi li menm li resisite, e te gen yon tranbleman de tè, te gen dèzot ki te resisite. E daprè sa nou konprann, se la 24 vyeyar sa yo menm yo soti, se nan moun sa yo ki te resisite. Lè Jezi li menm li te resisite. Li pa di, swiv byen, yo pa di, pandan yon moun mouri, epi li tou fly, oubyen li vole al nan syèl. Se pa biblik. Se yon fos doktrin. Konprann byen. Yon moun lè l mouri, ka pa ale nan syèl, se vre. Men èske l konnen anyen k ap pase? Yon moun lè l mouri ka pa ale nan syèl, se vre. Men èske l konnen anyen k ap pase? Kòm nou te di nan kòmansman, nan peyi nou, bagay sa pratike anpil kote yo di yo leve moun oubyen moun parèt sou yo nan je klè oubyen lè y ap dòmi. Kite m di w ankò ke Satan li menm li ka pèsonifye. Satan ka fè w wè ke se moun pa w la ki parèt. Satan ka fè w konprann anpil bagay ki pa sa. Konprann byen. Satan li menm li fò nan sa. E l ka fè w konprann e se moun pa w la. Se pa vre. E se sa k fè m vini nan moman sa pou m kapab pote eklèsisman sa. Gen yon vèsè nou te li talè a nan kòmansman, nou pral li l ankò. Nou pral li kounye a nan Eklezyas 9, vèsè 5, vèsè 6 e vèsè 10. Eklezyas, Eklezyas 9. Nou te li vèsè 5 lan, men n ap li l ankò, apre sa n ap li vèsè 5 e 6, li di, Les vivants en effet savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien, et il n'y a pour eux plus de salaire, puisque leur mémoire est oubliée. Et leur amour, vèsè 6, et leur amour, et leur haine, et leur envie ont déjà péri, et ils n'auront plus jamais aucune part à tout ce qui se fait sous le soleil. So, si yon moun di w ke, menm ke moun nan kounye a ou ta di yo kwè ke moun nan pa al nan syèl, ok. Men kounye a ou ka vin avèk yon lòt agiman, ou di moun nan, ok, li kapab petèt ap tande w. Non. Vèsè 6 la di nou ke tout amou moun sa, tout haine li, tout sa l te gen nan li, Li pa, youn nan bagay sa yo pa la ankò. Tout bagay sa yo peri. So, mwen menm avè w la nou leve maten an, nou wè solèy, nou santi solèy. Konprann, nou santi, nou wè tout sa k ap pase. Men, moun ki mouri a, li pa tande anyen. Tout bagay peri nan li. Ou mèt al ou ba l moun sa yon sèl kout pye nan tèt. Ou te mèt rache pye l. Moun sa p ap santi anyen. Fò nou konprann. Moun sa p ap santi anyen. Konprann? Yon fwa ke moun nan mouri, li fini. Se sa nèt, li fini. Pa gen anyen pou li ankò. Ann gade nan Jòb 9, nan Jòb 7, vèsè 9 e 10. Jòb 7, vèsè 9 e 10. Ann wè sa l di. Nan Jòb 7, nan Jòb 7, Jòb 7, vèsè 9, vèsè 9 e 10. Jòb 7, vèsè 9 e 10. Li di, Comme la nuée se dissipe et s'en va, celui qui descend au séjour des morts ne remontera pas. Verset 10. Et il ne reviendra plus dans sa maison, et le lieu qu'il habitait ne le connaîtra plus. Yon fwa ke moun sa mouri, pa gen kote l ap tounen, pa gen nan kay ke l te ye a l ap tounen. Moun sa pa konn anyen. Ou wè jan l di w, jan w wè nyaj yo kòmsi, ou konn w ap gade nyaj yo nan syèl la epi y ap pase. Ebyen, se de mèm. Jòj, fò w konprann ke e menm jan nwi a li menm li disipe e l ale, moun ki mouri a tou se menm jan, li p ap monte. A fò tande pral remonte, moun nan mouri, ou wè l ap pase lòt bò, non. Satan gen pouvwa pou l pèsonifye. E nou pral rive nan yon dènye tan, e lè nou menm ki etidye Labib byen, lè n ap li, espesyalman lè n ap li, n ap li Danyèl 11, espesyalman dan lè vèsè 40 a 45, n ap pral konprann ke Satan, e li menm, e nan dènye pwen li, li gen pou l fè parèt anpil moun ki te mouri pou fè w konprann ke se moun pa w yo ye. Li pral vini avèk anpil konfizyon. Nou gen pou nou vini avèk etid sa yo, pou nou kapab konprann ke sa nou wè kounye a la, sa moun ap pale kounye a la, sa yo pa anyen. Nan fen dè tan, nan fen dè tan, bagay sa yo pral manifeste plis. Se sa k fè nou menm nou vini la depi kounye a pou nou kapab ansenye w, pou nou di w ke, pou gentan konnen ke lè sa rive, menm ke yon moun ta di w ke men manman w ki te mouri, men papa w ki te mouri, men frè w ki te mouri, men la l ap mande pou ou, pa kwè, pa kwè, pa kwè, pa doute pou on segonn. Se Satan k ap travay, ki vle fè moun nan e pèdi tèt yo. Ann gade nan Jòb, toujou nan Jòb 14 vèsè 12, nan Jòb 14 vèsè 12, ki sa l di? Li di, Ainsi l'homme se couche et ne se relèvera plus, il ne se réveillera pas tant que les cieux subsisteront, il ne sortira pas de son sommeil. Tout moun ou wè ki mouri kounye a, yonn p ap reveye toutan Jezi li menm li pa retounen. Pa egzanp, fò m byen espesifye ke ap genyen la premyè rezireksyon, li rele la premyè rezireksyon pou yon rezon, se paske gen moun ki mouri nan Jezi, moun sa yo, yo genyen pou yo resisite lè Jezi li menm li retounen. Moun sa yo, jan yo sot di nou nan Jan 5 vèsè 28, 29, ke moun sa yo y ap retwouve ansanm avèk sa yo ki vivan, Epi yo menm, yo prale rejwi sa Bondye li menm li te kite pou yo. Men konsa tou, lè Jezi li menm li retounen ankò aprè 1000 an, moun ki te mouri, ki pa t mouri nan Bondye, moun sa yo gen pou yo resisite. Moun sa yo ki p ap sove, moun sa yo ki gen pou al nan lanfè, moun sa yo se lè sa yo pral resisite, men sa aprè 1000 an. Aprè 1000 an, paske lè Jezi vini nan premyè rezireksyon, ap gen moun ki vivan ki p ap sove, moun sa yo eklè, eklè Bondye, eklè lè Jezi ap retounen, l ap frape sou yo e moun sa yo ap mouri. Sa k fè w toujou tande y ap di w moun yo pral di montay, kache m, konprann, moun sa yo y ap mouri. E moun ki te mouri deja yo ki p ap sove yo, yo menm yo p ap ko resisite. Y ap resisite jis lè aprè 1000 an. Konprann sa byen. Konprann? So m te vle fè diferans lan nan sans lè l di ke tout tan e moun sa ap toujou nan somèy yo tout tan e tout tan Jezi li menm nan sans li pa retounen, li pa di sa nan vèsè a, men se sa kòmsi li vle fè nou konprann. M te vle fè nou konprann sa byen. Nou ka remake ke gen anpil fwa gen antèman, e y ap di o moun nan gentan nan prezans Bondye. Nou tout kounye a nou kapab di sa se fo. Men frè e sè, sa se fo. Anpil legliz ki fè antèman, k ap di o wi, o sè entèl, frè entèl, li la, l ap souri, li la nan prezans Bondye. Nou wè se manti. Nou tout wè se manti. E lè nou li, nou wè nan Ak, nan Ak 2, jan n sot li, David, si David li menm li anba tè, e se pa, e pa moun ki la kounye a k ap viv, ki mouri, ki gentan nan prezans Bondye. Nou moutre nou ki moun ki te espesyal ase, ki te monte nan syèl. E jiska mentnan, moun sa yo nan syèl. Men, on moun ki, on lòt moun, e ki pa gen okenn lòt referans ki fèt avèk moun ankò ki monte nan syèl. E jan m sot di nou, gen anpil legliz ki preche fos doktrin ke moun nan al nan pigatwa. Ke se pou lanfè ou syèl, sa pa egziste. Anpil legliz preche afè pigatwa, nan ki sans se ke moun nan e li pase pa pigatwa, e de la li gen yon chans, konprann, e se pap yo oubyen se prèt yo, nan sans ki pou relache yo, konprann, se yo menm ki ka kite yo si pou yo al nan syèl oubyen si pou yo al nan lanfè. Tout sa se fos doktrin. Si w te kwè nan bagay konsa, retire sa nan tèt ou depi nan moman sa w ap koute bagay sa. Pa gen kesyon de pigatwa, pa gen kesyon de moun mouri, yo gon kote ale, al tann, swa pou yo sove oubyen swa pou yo al nan lanfè. Pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa pyès, se yon fos doktrin li ye e nou li klèman nou wè ke tout moun depi yo mouri, yo efase, jan Jòb di nou, moun sa yo efase e demè yo nan silans, nan tenèb, ki vle di nan tonbo, yo kouche, yo antere, yo pa konnen anyen. Ann li nan Sòm 115, Sòm 115, vèsè 17, 18, pou nou wè sa l di. Sòm 115, Sòm 115, Sòm 115, vèsè 17, 18. Kisa li di? Sòm 115, vèsè 17, 18, li di, Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ce n'est aucun de ceux qui descendent dans les lieux du silence. Mais nous, nous bénirons l'Éternel dès maintenant et à jamais. Louez l'Éternel. Mwen menm avè w jodi a, k ap priye, k ap ba Bondye glwa, se nou menm sèl ki kapab louwe Letènèl. Une fois que w dans le demeure du silence, une fois que ou kouche, ou gentan mouri, ou pa kapab ba Bondye glwa. Si w bezwen jwi vi w, si w bezwen bay Bondye glwa, si w bezwen preche levanjil, fè byen ak lòt, se konnya, paske depi w mouri, ou pa gen konesans de anyen. Nan Sòm 6, vèsè 5, gade sa l di nan Sòm 6, Sòm 6, vèsè 5. Sòm 6, vèsè 5, li di, Sòm 6, c'est de préférence le verset 6. Il dit, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Vèsè a klè, vèsè a klè. Depi w mouri, ou pa ka loure Bondye. Yn fwa ke w mouri, ou pa ka loure Bondye. Ou menm k ap viv mentenan, ki panse se lè w mouri ou pral fè yon seri de bagay, non, sa pa egziste. Ak tout vèsè sa yo ki endike se yon fos doktrin, poukisa yon moun ou still atache ak tradisyon? Poukisa ou still atache ak tradisyon? Ann gade nan Sòm 146, Sòm 146, vèsè 4, kisa l di? Li di, Leur souffle s'en va, ils rentrent dans la terre, et ce même jour leurs desseins périssent. Yn fwa ke moun nan mouri, moun sa, jan nou te li avan, li efase, li pa konnen anyen. Kijan Jezi li menm li refere lamò? Kijan Jezi li menm li refere lamò? Jezi li menm li refere lamò ak dòmi. Lè yon moun mouri, se kòmsi w al dodo. Konn sa byen. Yon fwa ke yon moun mouri, depi se pou Bondye, nan non Bondye, ou mouri, m kapab di se dòmi w al dòmi. Nou pran egzanp Laza nan Jan 11, nan Jan 11, vèsè 11 a 14, e nou li nan Jan 11, vèsè 11 a 14, menm avan ke nou li, m ta mande nou, m ta di, ou panse si Laza te nan syèl, epi pou Jezi ta fè l tounen sou tè mizè sa ankò, èske ou panse sa? An nou li nan Jan 11, vèsè 11 a 14. Jan 11, Jan 11, Jan 11, vèsè 11 a 14, si sa l di, Jan 11, Jan 11, Jan 11, nan Jan 11, vèsè 11 a 14, li di, Après ces paroles, il leur dit, Lazare, en parlant de Jésus, notre ami dort, mais je vais le réveiller. Se Jezi k ap pale. Les disciples lui dirent, Seigneur, s'il dort, il sera guéri. Jésus avait parlé de sa mort, mais ils crurent, les disciples, ils crurent qu'il parlait de l'assoupissement du sommeil. Alors Jésus leur dit ouvertement, Lazare est mort. So, Jezi li menm li refere a mò kòm yon somèy. So, yon fwa ke ou menm ou mouri, ou mouri nan de bra Bondye, ou nan yon pwofond somèy. Ou nan yon pwofond somèy. Konnen sa byen. Yon fwa ke ou mouri nan bra Bondye, ou nan yon pwofond somèy. So, m ap di nou ankò, si Laza li menm li te nan syèl, Poukisa pou Jezi li menm li ta bezwen resisite l ankò, fè l tounen ankò, konprann? Li pa t ap fè sans. Poze tèt ou kesyon. Poze tèt ou kesyon. Laza te mouri, li gentan nan syèl, l ap gade sè l yo, l ap gade Mari, l ap gade Mat, l ap gade yo anba. Epi, pou Jezi resisite pou fè l tounen nan tè a ankò. An an, sa pa t ap fè sans. Sa pa t ap fè sans. Ou konprann? Jezi vle fè nou konprann ke nou menm ki mouri, se dòmi n ap dòmi. Depi w mouri, se dòmi w ap dòmi. Depi w mouri nan bwa men Bondye, se dòmi w ap dòmi paske yon jou ou genyen pou w resisite, pou al rejwi le bonheur sans fin ke Jezi li menm li rezève pou ou. Li pa t ap fè sans, jan m di nou an. Jezi vle nou tout jodi a konnen ke apa de moun sa yo Bib la montre nou ka al nan syèl, pa gen lòt. Tout sa ki mouri ap repoze nan moman. Ke moun nan te mouri 1940, 1920, 1910, 1980, depi moun sa mouri, te mouri, l ap repoze. Kisa yon moun ki vivan bezwen? Si yo vivan toujou, se fè sa ki bon. Mache nan wout dwat Bondye mete w. Pa dezobeyi. Gen esperans lavi etènèl. Lesansyèl se priye pou lè w resisite, pou se nan syèl ou ale. E ki pwomès Bondye fè nou ki mouri nan Kris, ou menm k ap dòmi kounya la? Ki pwomès Bondye li menm li fè nou? Bondye fè nou yon pwomès. Li pa kite nou konsa. Nou menm ki mouri, nou menm ki te imòtèl, nou menm ki te mòtèl, dirèj, Bondye fè nou yon pwomès. Ki pwomès li fè nou? Ki pwomès li fè nou? An nou gade nan 1 Korentyen, chapitre 15, le vèsè 51. 1 Korentyen, chapitre 15, vèsè 51 a 53. 1 Korentyen, chapitre 15, le vèsè 51 a 53. 1 Korentyen, chapitre 15, le vèsè 51, 51 a 53. 51 a 53. 1 Korentyen chapitre 15, le vèsè 51 a 53, li di, Voici, je vous dis un mystère. Nous ne mourrons pas tous, mais tous nous serons changés en un instant, en un clin d'œil, à la dernière trompette. La trompette sonnera, et les morts ressusciteront incorruptibles, et nous serons changés. Car il faut que ce corps corruptible revête l'incorruptible, et que ce corps mortel revête l'immortalité. Mwen menm avèk ou jodi a, ki mòtèl. Mwen menm avèk ou jodi a, lè nou mouri, ki al dòmi. Mwen menm avèk ou jodi a, lè nou mouri, ki pa konnen anyen. Mwen menm avèk ou jodi a, lè nou mouri, ke tout desen nou efase. Nou efase tankou yon nyaj, tankou yon vapè. Men, esperans ke nou genyen, lè Jezi li menm li retounen, l ap resisite nou. Nou gen yon kò ki enkoriptib. L ap ban nou yon kò ki enkoriptib. L ap ban nou yon kò imòtèl. Nou p ap mouri ankò. P ap genyen dèy. P ap genyen kriye. P ap genyen chagren. Ou menm ki te kwè nan yon seri de fos doktrin, kote ke lè ou mouri, w al vwayaje. Non. Kwè pito ke esperans ke Bondye fè nou an pi bon toujou. Lè nou resisite, lè Jezi retounen, nou pral gen yon lòt kò, nou pral yon moun, yon lòt moun nouvo. Kote ke kò w ap nouvo, tout sa ki nan ou ap nouvo, tout bagay nan ou ap nèf. W ap refèt. W ap yon moun k ap bèl. Bondye ap fè w, l ap refè w byen. Se sa ki yon bèl pwomès. Paske nou p ap mouri ankò. Si w te kwè nan vye doktrin, moun ap pale w, moun ap fè w mete konfizyon nan ou, mwen vini pou m di w ke se fos doktrin sa yo ye. Kwè nan Bondye, kwè nan Bondye, kwè nan pawòl li, e ou va genyen lavi etènèl. Jan l di nan Jan 14, vèsè 6, Jezi di, li se chemen, laverite e lavi. Vin jwenn Jezi, verite. Vin jwenn Jezi, w ap jwenn lavi. Retire kò w nan mond sa, yon mond pèdi, yon mond ki bay anpil konfizyon. Retire w, men vin jwenn vin jwenn Jezi. Di frè w, di sè w, di zanmi w ke gen yon Jezi ki gen pou vini trè byento. Manman w ki te mouri dèzane pase, ke y ap di ke li menm, l ap mache tout kote. Depi l te mouri nan bwa Bondye, ou menm ki vivan toujou, espere ke ou menm ou sove osi. E depi l te mouri nan bwa Bondye, w ap wè l e w ap kontan pou reyini avèk moun pa w yo ki te mouri dan le pase. Se pwomès sa Bondye fè nou. Rete sou pwomès sa, paske Bondye li menm, pwomès li, li veritab, pwomès li yo veritab e yo sèten. Se te yon plezi pou m te kapab ansanm avèk nou. Men anvan n ale, m ap priye ansanm avèk nou. Etènèl, mèsi pou pawòl sa yo. Mèsi paske ou ouvri konesans nou. Ou fè nou konprann ke Gen yon jou k ap vini, nou menm ki mòtèl, nou pral imòtèl, nou pral chanje, nou pral devni de moun ki nouvo. Papa, nou menm ki la toujou, k ap respire, ki gen souf nan nou, ban nou fòs, ban nou kouraj, ede nou a rete fèm, Ede nou a rete dan la verite. Senyè, ban nou verite a, Senyè, pou nou menm nou pa, nou kapab pataje l ansanm avèk sa yo ki deyò, ki nan mansonj, ki nan konfizyon, pou yo ka konnen ke esperans se ke Jezi gen pou l retounen, pou l vin chèche nou. Ke nou chak ki la, ki t ap koute, Bondye beni nou. Amèn.